Konn sa m pral fè yon taktik pou m pran l nan men. 1 an, 2 zan, 3 zan, gen te banm 4 an la wi mesye. Gade telefòn. Evanjan fò ou wè fò w tire m 5 an. Sa e klè. Kokobe aktive. Ye baz, ou ka fè m kado ti lè silvouplè? Lè? Ti lè, wi m mande w silvouplè. Ay ki bagay lè sa menn? Li 3 zè 44. 3 zè 44. Ban m gade pito. Sa di m avèg? Sa di m bon? Bon oh! Sa an vòlè vòlè m kou nan. Gen menm patnè m, jodi a m wè w kanpe sou tou de blan menm. Ah, m pa ba w manti, se koulè po m ki travay maten. Ah, monchè. Yo, wè misye jan l ap kouri a la? Misye genlè pa bon moun non. Monchè, kite m non. Mesye, silvouplè, m ka ba w yon ti lè? Li 3 zè konbyen la? Ban m gade. Kokobe, wi. Woy, misye retire vòlè a nan san m.